Depi w se jèn gason, tande sa. Jodi a la, m pa vin fè blag, m pa vin fè nou ri. Kit ou t ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, Chili, nan nenpòt peyi ou te kapab viv la, Sendomeng. Si tankou gen yon fi, mesye m pa vin di nou sa pou n fè avèk kòb nou. Depi w ka bay madanm ou, yon egzanp 4000 goud, konsèy pa m pou ou, panse ak manman nou. Rezon sa k fè m di sa, gon seri de nèg, yo gen madanm. M pa di nou pa gen fanm mesye. M kapab eseye konprann nou gen san. Gon seri de nèg m wè k ap byen pase la. Pandansetan, manman yo ap soufri. Mesye, yon sèl bagay m kapab di, met sa nan tèt nou, rezon ki fè n ap fè kòb jounen jodi a, panse a manman nou. A e pa konsa nou rete nou fèt. Imajine w, pou yon manman pote w 9 mwa nan vant, li ba w tete 18 mwa. E sa m pral di a, m pa ta swete l deranje pèsòn. Si yon fanm, ou fanm tout bon vrèman vre, e ou gen yon nèg, depi ou pa panse avèk manman nèg la, m p ap ba w manti nèg tankou m pa t ap ret avè w. E m kapab eseye konprann sa m ap di a la, e pa tout moun k ap konprann sa m ap di a. Mesye, m pa di nou sa pou nou fè avèk kòb nou. Kòb nou se pou nou. Men, m swete nou repanse bagay yo. Panse a manman nou. Men m rete kwè, m ta vle nou poze tèt nou kesyon. Èske se konsa, pandan nou gran nou voup nou tonbe sou latè? Mesye, silteplè ankò yn fwa, jere sa pou mwen tande. Panse a manman nou.